Bonjou! Nou sou 16èm kou psikanaliz an kreyòl la. Jodi a, nou pral pale w de desten pilsyon yo. Dènyèman, nou te pale w de pilsyon an, nou te defini l pou ou. Nou te di w ke yon pilsyon kapab gen yon pouse, li kapab gen yon bi, li gen yon objè, epi pilsyon an, nou te di w ke bi a, se satisfaksyon, menm pwovizwa. E nou te di w ke pilsyon an, li gen yon sous. Jodi a, nou pral pale w de desten pilsyon an. Sètadi ke ki oryantasyon yon pilsyon kapab pran lè l pa jwenn satisfaksyon. Se sa ki desten pilsyon an. E n ap wè l de kote. N ap kòmanse pa maladi yo rele nevwoz la. Kay nevwoz yo, ou kay nevwoze yo, ki desten yon pilsyon kapab genyen? Freud pale de 4 desten yon pilsyon kapab genyen. Premye desten an, pilsyon an, li kapab retounen nan sans kontrè li. Dezyèm desten an, pilsyon an kapab retounen sou pwòp moun nan, moun ki te genyen l lan. Twazyèm desten an, se refoulman. E katriyèm desten an, se siblimasyon. E n ap ensiste sou siblimasyon an paske li enpòtan anpil. Ann kòmanse nan premye desten an, ki se retournement dans le sens contraire, si n ap di l an fransè, sa vle di ke pilsyon an retounen nan sans kontrè li. Pilsyon an kapab pase de aksyon epi li vin nan yon eta pasif. Sa yo rele aktivite pasivite. Pa egzanp, yon timoun ki renmen gade nan twou pòt, k ap gade lè granmoun ap benyen, li bezwen gade pati seksyèl yo, k ap gade leswa, k ap siveye paran l leswa, sa y ap fè nan nwit. Timoun sa, li gen yon pilsyon yo rele pilsyon skopik. Sètadi renmen wè. Pilsyon sa, li kapab pase nan sans kontrè li, kote ke timoun sa, olye l vin renmen wè, aprè yon desepsyon, swa paran an te sanksyone li, timoun sa li vin kounye a la renmen ekspoze kò li. Sa yo rele egzibisyonis lan. Lè timoun sa vin granmoun, li gen dwa renmen fè wè. Li vin yon objè pou moun gade. Gen de lè, nan ka ti gason yo, e menm granmoun gason yo tou, yo gen dwa wè yon fanm ap pase, epi w wè se moman an pou y ap rale pati seksyèl yo, pou y ap fè pipi. Sa se yon fòm egzibisyonis li ye. Men, pilsyon an tou kapab chanje kontni. Nou toujou rete nan pilsyon an retounen nan sans kontrè li. Pa egzanp, yon lanmou kapab transfòme an èn. Nan ka, pa egzanp, konplèks de Edip la, nou te di w ke yon timoun gen dwa renmen youn nan paran yo, e aprè desepsyon, presizeman tifi a, lanmou sa kapab vin tounen yon èn aprè desepsyon. Swa tifi a ki te renmen papa l, li vin gen yon desepsyon epi li transfòme lanmou sa an èn. Sa ka rive. Sa se chanjman kontni an. Men, menm chanjman kontni an tou, si nou rete nan ka lanmou an, lanmou an tou, li kapab transfòme nan yon lòt sans. Pa egzanp, yon moun ki konn renmen, ki renmen moun, epi l vin remake ke yo pa ba l regle anyen pou li, kounye a moun sa a vin renmen tèt li. Li renmen pwòp tèt li. Moun sa a tou ka tonbe nan endiferans. Kounye a nou pral pale w de dezyèm aspè a, dezyèm oryantasyon yon pilsyon kapab pran selon Freud, lè l ap pale de estrikti nevwoz la. Dezyèm aspè a se lè pilsyon an retounen kote l te sòti a, li retounen sou pwòp pèsòn nan, pwòp moun nan. Pa egzanp, yon timoun ki te gen de pulsions de haine sadique, aprè entèvansyon paran li, aprè enposiblite pou li satisfè pulsion haine sa, timoun sa ki te swete wè moun soufri, ki te renmen fè moun soufri, kounye a timoun sa, li vin renmen soufri li menm. Donk li te sadik, li vin tounen yon mazochis. E se sa k fè tou nan granmoun nou konn yon pakèt moun ki renmen soufri. Gen de lè, se nan enkonsyan yo sa ye, yo pa rann yo kont. Gen de fi k renmen nèg k ap imilye l. Nèg la imilye l, li bat li, chak lè l di l ap kite l, li pa ka kite l. Gen de gason tou ki konsa, se fanm k ap imilye l la, k ap domine l, k ap fè l wont lan, se li menm li vle rete avè l. Donk li pa menm panse fè vanjans menm. Li pa menm panse fè moun nan peye sa l fè a, sof se sa l renmen. Se sa nou rele pulsyon an, li retounen sou pwòp moun nan. Li anvi fè soufri, li swete fè soufri, kounye a la, swè sa, eksitasyon sa l te genyen pou l ale fè moun soufri a, l retounen sou li menm. Sa se dezyèm pwen an, dezyèm oryantasyon yon pilsyon kapab pran. Twazyèm nan se refoulman. Refoulman an se sa tout moun swete. Hèn nan li refoule, li rantre nan enkonsyan an, li vin transfòme an lanmou. Men, menm lè gen refoulman, pilsyon an toujou la, li aktif nan lenkonsyan ou. Sa pa vle di pwoblèm nan rezoud. Men gen de ka tou, pilsyon an li ensiste. Donk fò w siblime li. Sètadi ke fòk ou kanalize l, se sa katriyèm pwen an. Menm pilsyon ki nan enkonsyan an mande pou kanalize l paske l toujou la. M pa bezwen di w pou pilsyon k ap pèsiste a. Yon moun ki gen anpil lanmou, pilsyon sa ap ensiste, fò w kanalize l. Ou kapab ede moun sa kreye. Ou ka kanalize pilsyon seksyèl sa vè aktivite. Pa egzanp, ou fè l fè lekti, ou fè l fè aktivite atistik, ou fè l fè mizik. Yon timoun tou ki gen anpil hèn, anpil pulsion de haine. Timoun sa w ka fè l fè anpil spò tou. Tout raj sa yo, ou kanalize l vè spò. Timoun sa kapab antre nan lame. Gen de peyi, yo fè voye yo nan lagè tou. Ou kanalize yo. Sinon pulsyon sa ka tounen kont sosyete a. E se sa n ap viv an Ayiti la, gen anpil ka de vyolans. Se paske nou pa kanalize pulsyon yo. Nou pa gon politik pou sa. Tout zòn yo se bidonvil, pa gen teren foutbòl, pa gen pisin, Pa gen pak de lwazi. M pa konn kote pwoblèm sa sòti. Bon, kòm mwen pa ka konn tout bagay, mezanmi, n a ede m chèche kote pwoblèm sa sòti. Siblimasyon li enpòtan. E se sa anpil sosyete k ap mache fè. Yo kanalize pilsyon yo. Yo siblime yo. Kounye a la, nou pral antre nan yon lòt aspè. Nou t ap pale de oryantasyon yon pilsyon ki pa satisfè ka pran selon estrikti ou strikti nevwoz la. Ann pale kreyòl dangriyen, strikti, estrikti nevwoz la. Kounye a nou pral antre nan yon lòt estrikti ki se psikoz la. Psikoz la, sa vle di ke se moun ki pa nan maladi nevwoz yo, yo tonbe nan maladi psikoz, sa di moun ki konn paranoyak, skizofrèn. An gwo, se moun ki nan foli. Moun sa yo sa k rive? Se ke yo gen de pilsyon ki rate. Pa egzanp, selon Freud mwen ye, m pa nan ka Lacan. Freud pale de yon premye desten ki rele entwovèsyon, kote ke timoun sa a repliye sou tèt li. Pa egzanp, pilsyon lanmou ke l te genyen an, aprè, piske li pa jwenn sa l bezwen an, timoun sa a konn repliye sou tèt li, timoun sa a vin mete l aleka de sosyete a. Li mete, li rantre, li anfème tèt li. Sa se entwovèsyon an. Epi gen sa yo rele regresyon libidinal la. Regresyon libidinal nasisik la. Sa di, lanmou l te genyen yo, tout lanmou sa yo konsantre sou li menm. Sa k fè anpil ka paranoyak, gen de gran lidè ki paranoyak, gwo politisyen ki paranoyak. Moun sa yo se moun yo ki renmen tèt yo plis ke tout moun. Lè nou di yon moun nan estrikti psikoz la, sa pa vle di ke jan nou konprann li ann Ayiti a, se moun fou ki nan lari. Moun nan gen dwa byen abiye, li reyisi nan sosyete a, tandike li gon jan l pozisyone l nan foli a. Gen moun ki skizofrèn, gen moun ki pran lari nèt, men gen moun tou ki paranoyak, kote ke ou kapab wè tout afè l ap mache. Men se yon paranoyak li ye. Bon, fò nou di w ke Lacan kritike pozisyon Freud yo tou. Pwochènman, nou gen pou nou pale de pilsyon kay Lacan. E la, nou pral wè kisa Lacan pran kay Freud e kisa li jete kay Freud. M ap di nou mèsi pou ekout nou e m ap di nou pa bliye abòne avèk chèn YouTube mwen an. Se sèl mwayen nou kapab ankouraje m fè travay la. Au revoir.